dè moun dcpj dèyè yo, dè asasen, dè kriminèl, tèl ke Chamo e dòt lòt, e yo wè na prezans nou pèmèt ke yo pa ka rantre. Answit, yo gen dè zòm ame ki te gen galil, fal, T65 nan men yo, ki t ap rantre, ki abiye an inifòm lapolis, piske yo pa gen òd de wout, nou fè yo retounen. Ok, èske nou pa rive idantifye se lapolis ke yo ye? Nou pa rive idantifye yo, sof ke nou fè alèt la sou Tigwav, Tigwav arete machin sa, nou apreyande tout tyès pèsòn sa yo. Donk, ofil di tan, n ap fini pa konnen si se reyèlman polisye yo ye e ki bò yo te prale. Gen bri k ap kouri ke yo di ou kanpe opozisyon yo la, ou pa vle yo antre, pou yo vin nan manif lan la. E non, yo gen yon machin son k ap pede di betiz, k ap di vye pawòl deteryore, y ap antre nan manman prezidan, y ap di yon seri de vye pawòl kanmenm ki k ap fè tèt ou mal. E komisè a fè yo tounen, paske nou gen timoun, nou gen elèv lekòl nan vil la, ou konprann, fòk nou jere vil la, fòk nou jere timoun yo. Men manif la ap rantre la e yo di ke y ap vin chache moun pou arete yo, pou yo al manifeste. Ou menm ki dispozisyon w? N ap tann yo. Pa gen moun m arete la non. Ou wè gen moun k arete la? Si ou rele Tigwav, ou fè yo rete Tigwav, yo poko arete w. Non, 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 moun k arete a yo rete Tigwav yo ye. Nèg sa yo. Se lapolis Miragwàn ki arete w se lapolis Tigwav? Non, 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 lapolis Tigwav ki arete. Mwen menm m pa ka arete, al arete moun Tigwav. Yo pale de lòd ou? E wi, yo ka toujou fè l sou lòd mwen. Yo ka toujou fè l sou lòd mwen, o, sa l te ye. M ka arete yon nèg sou Pòtoprens. Pa gen kote nan peyi Dayiti non m pa ka arete moun. Mwen se komisè de la Repiblik. Komisè gouvènman an pa la pou enstitisyon. M ka arete moun nan nenpòt ki zòn. Ok? Donk, nou kapab di objektif ou la, se pwoteje manifestasyon an, se pwoteje popilasyon an. N ap sekirize manifestasyon an, manifestan yo. An menm tan tou, n ap anpeche dè endividi ame al fè reprezay sou yo. Paske antre yo, youn ka tire sou lòt, yo pral lage l sou do komisè Muscadin. Yo pral lage l sou do lapolis. Pa kont, nou la n ap tcheke tout machin k ap antre pou anpeche zam antre anndan depatman an. E sa k ap fèt la, l ap fèt nan liy Ti Rivyè a tou, l ap fèt nan liy Okay la tou. Gon machin yo pran e ki t ap sot Okay, on bis, ou di, yo di ke e ou menm sou lòd ou, Simo yo arete l. Wi, machin sa efektivman vre yo arete li, gen prèske 15 a 30 tyès pèsòn k ap vini san kat elektoral. Donk nou kenbe nèg sa yo pou pyès didantite, letan pou fanmi yo pote pyès yo vini pou nou relache yo. Yo relache moun sa yo? Yo gentan relache. Yo gentan relache. Asireman ke fanmi yo pote pyès la vini. Non, yo fouye moun yo, yo fouye moun yo e devan tout jounalis, lapolis fouye moun yo, fouye moun yo, yo wè yo pa gen anyen epi yo voye yo tout ale. Pa gen pwoblèm, sou lòd pa n toujou. Ok. On mesaj. E n ap di moun yo kontinye manifeste, manifeste avèk pridans, sajès, ok, e evite de kawo. Yo pale de y ap antre nan vil lan tou, kote ou Kafou Lakwa, ou bloke Kafou Lakwa. Ou te ba yon limit. Wi, lè n bloke yo Kafou Lakwa, se yon fason pou pwoteje ti machann yo. Kafou Lakwa plen lekòl anba a. Si nèg yo desann anba a, dè endividi kapab enfiltre anndan yo, al voye wòch sou lekòl, lè sa yo pral di se manifestan yo k ap fè dezòd. Mache a pa pran e lekòl pa pran tou komisè. Ebyen, sè lakoz. Poukisa yon nèg ap manifeste pou popilasyon an rive pè, pou l arive pa fè lekòl? Se paske l atann ke nèg yo pa fè reprezay. Dakò. E daprè ou menm ke ou vle moun yo manifeste, men y ap desann Belè kanmenm yo di. Non, yo pa ka desann Belè. Si yo desann Belè, sa yo pral fè Belè? Paske yo ekri lapolis, yo bay pakou a. Non, non, yo pa ka bay pakou lapolis. Kat ou ekri, ou bay pakou a. Men kounye a la, fò w chita avèk lapolis pou defini pakou a. Yo chita avèk lapolis deja? Non, negatif, negatif. Yo pa chita avèk lapolis. Men popilasyon an di y ap fè l kanmenm? Non, e pa popilasyon. Kèlke endividi ki soti Pòtoprens. Moun Miragwàn pa nan sa k ap fèt la. Ok? Moun Miragwàn pa nan sa k ap fèt la. Al gade byen konbyen je moun Miragwàn te wè. Ok? Se moun machin ke yo peye sot lòt kote. Se yo menm k ap pede antre nan vil la. Pwen ba. Ou pa panse ke si w fè manif la antre pou ou ta evite yon kawo? Non, p ap gen kawo. Negatif, negatif, p ap gen kawo. Ok? Si yo antre nan vil la, e lè sa pral, e lè sa ka gen dezòd. Ok? Men pou le prezan la, si yo pa antre nan vil la, yo kontinye manifeste, e 10 zè pou 2 zè a respekte, epi yo gaye, yo vakye a okipasyon yo. Ou di, non, yo di yo pa konn kilè y ap antre. Ou di si yo antre nan vil la, ap gen kawo. Yo pa konn kilè y ap antre. Non, non monchè, oh. Antre pa depan de yo menm, antre depan de lapolis. Si ke lapolis vle yo antre, yo pa. Ok? Mèsi. Dakò. Mèsi. Vwala, la nou devan se komisè Muscadin ki li menm live e nan ansanm avèk nou. Kafou Koray, Kafou Koray, si. Nòmalman, komisè Muscadin deklare ke pakou a fòk li respekte. Si toutfwa ta gen modifikasyon, popilasyon an antre nan vil lan, donk ka gen anpil deblozay, jan ke nou tande. Donk rete konekte platfòm BVG pou Mwen Ayiti pou tout sa ki gen pou fèt. Mèsi.